Salut tout moun, non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen avèk yon lòt videyo. Avan menm mwen antre nan videyo, m ap mande w si w poko abòne pou abòne ansanm avèk chanèl la, pou like, pou kite yon kòmantè. Ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi paske ou abòne ansanm avèk chanèl la. Kisa videyo jodi an ye? Se yon ti pale de konpetisyon an ki pral fèt sou chanèl la. Pou patisipe nan konpetisyon sa, kisa w ap gen bezwen? Ebyen, se yon bagay ki tou fasil li ye. Pou w patisipe nan konpetisyon an, w ap gen pou ekri anba videyo sa menm pou di ou vle patisipe nan konpetisyon an. Lè sa, m ap pran non. Ok. Ou fin fè premye pati sa. Dezyèm pati an, w ap genyen pou voye 25 moun abòne ansanm avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè pou yo di ke se ou menm ki voye yo. Twazyèm bagay w ap gen pou fè, w ap fè yon ti bout videyo ki tou kout, kèlkeswa nenpòt sa l ye a, oubyen si w pa vle fè l tou, ou ka ekri m di ou pa ta renmen fè videyo a, mwen menm m ap fè yon videyo, w ap jis gen pou ban m yon foto pou m mete nan thumbnail la pou ou, pou lè moun ou yo vini, pou yo ka gentan, depi yo wè foto a, y ap ka gentan konnen se pou moun sa yo vin vote. Se tou senp mezanmi. N ap bezwen yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm. Se 3 moun k ap gen chans pou yo ganye nan konpetisyon. Ap gen yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm. Ou menm ki ta renmen patisipe nan konpetisyon sa, kisa w ap tann pou patisipe? Ou p ap regrèt. Te gen yon premye konpetisyon ki te fèt sou chanèl la deja, li te vrèman byen pase e mwen te renmen sa, m te vrèman enjoy li jou final sa. Epi jou final la se te fèt mwen ankò. Mwen di mèsi avèk ou menm ki te patisipe nan premye konpetisyon an. Ou menm tou, ou te mèt patisipe nan premye konpetisyon an, si w vle patisipe nan dezyèm konpetisyon an, w ap gen opòtinite a. N ap tann tout moun, kèlkeswa nenpòt moun ki vle patisipe nan konpetisyon an, jis ekri anba videyo an, m pa bezwen konnen kèlkeswa moun ou ye a, ekri anba videyo sa menm pou di ou vle patisipe nan konpetisyon an. Si gen yon bagay mwen pa di, m panse ou ka poze kesyon tou, si w gen yon bagay ou pa konprann, ou ta yon ti jan confuse ladan l, ou ka poze m kesyon, m ka reponn ou nan yon kòmantè oubyen mwen ka reponn ou nan yon lòt videyo. Apre tout bagay sa yo, moun nan fin patisipe nan konpetisyon an. E kisa k ap prim nan menm? Kisa l ap genyen kòm prim nan? Ebyen, men kisa prim nan ye. Premye moun nan ap genyen 100 dola ameriken. Premye moun nan ap gen 100 dola ameriken. Dezyèm moun ki gen nan konpetisyon an, n ap ba li 50 dola ameriken. Twazyèm moun nan ap gen 30 dola. Ou menm ki ta renmen patisipe nan konpetisyon sa, kisa w ap tann? Pa soti ansanm avèk premye pri an, vin pran chans ou. Lè m fè konpetisyon sa yo konsa, mwen fè yo pou m ka enjoy mwen mezanmi. Paske m renmen lè m chita lakay mwen, m p ap fè anyen pou le moman kounya la, mwen pa al travay akoz de maladi an, mwen rete chita lakay mwen, mwen poko retounen travay, mwen rete ak bebe, m pa vle kite l nan men nenpòt moun pou babysit li, mwen oblije rete ansanm avè l. Ebyen, m pa gen anyen m ap fè. Lè konsa, mwen chita, lè m ap gade telefòn mwen, m moute sou chanèl la, m wè moun ap di, oh, m vin vote pou entèl, m vin vote pou entèl, anpi m wè moun yo ap monte anpil an pakèt, sa fè m plezi. Lè sa enpeche strès pou mwen lè m fè konpetisyon an konsa sou chanèl la. Ou menm tou, pou w pa strese, pou w gen yon bagay w ap fè, vin patisipe nan konpetisyon an, se kòmsi se yon travay li ye pou ou, w ap toujou gen yon travay, paske ou konnen ou patisipe nan yon bagay e ou ta renmen gen, e ou gen yon travay pou w fè. Ebyen, pa rete, rete chita tout tan, rete ap jwe nan telefòn, telefòn. Vin patisipe nan konpetisyon an, l ap vrèman fun, e m panse w ap renmen l tou, e lè final la tou, w ap vrèman renmen l. Pa pèdi tan mezanmi, si w ta renmen patisipe nan konpetisyon an, di m anba videyo a ou vle patisipe nan konpetisyon. Ebyen m ap di w yon gran mèsi paske w te ban m sa k te plis enpòtan nan vi w lan ki se te tan w. N ap rewè nan yon lòt videyo. Bye!